benediksyon. Laza solisyon ye. Pawòl nan bouch ou ka kondane w. Sa ka met tout vi w nan lanfè. Nan lavi pa janm souzestime. Pou w ap montre ke w siperyè. Ou pa konnen m ap byen pase. Ou fon erè fatal renmen avè m pou baby lou. Depi w gen lanmou twòp pou lajan. Depi w ap renmen sou Facebook. Poukisa w pale anpil sa a? Kisa m di w la menm ki deranje w? Paske m pa yon jan de moun tankou w te ka kanpe m. M vire w m tounen. Ou pa ka kite machin ou w ap mache a pye monchè, sa w ap fè la a? Non monchè, pandan m nan machin nan, demwazèl la pase. Ou konprann? M ap gade nan retwovizè a, m wè l byen anfòm, byen bèl, e m bezwen moun pou m koze. Non, ou desann machin ou al. Machin nan, li ap pi anwo a machin baz. Li asepte renmen avè w. E pa avè w li renmen, sa machin nan l renmen. Prefere manzè te ban m kout kouto l fini monchè. Konsa manzè blaze m la. Bon, ban m rele NBS. Bagay sa m pa ka kenbe pou kò m menm. Konte tou men pa pa gen kèk moun bezwen pa. Di m non, mete w byen mal pou wè si. Kòman l fè pou w ale menm? Sa l di w konsa? Monchè fanm nan di m nèg Chili pa renmen benyen. Nou tou sal. Èske se nan menm ini wè w ap ri m. W ap ri m. Non l blaze w. Èske se nan menm inivèsite li ye ansanm avè m? Li pa pran nèg ki konn mache a pye. Bon, fanm nan menm di oh mòd sa l wè nan tèt mwen kòm cheve èske m menm konn lave l? Enben manzè se yon Cardi B. Chè, manzè mete mwen fè m. Enben. L ap peye m ni. Chè. M ap renmen avè l wi. E tonnè boule m fò m renmen avè l. Enben ki l ap chalè monchè, mwen m ap la pou m ba w bas sèlman. Di w ak sa m ap panse pandan m nan machin nan? M pral kreye yon lòt kont Facebook. Paske fanm nan renmen nèg New York. Oh. Ah, ou pral fè yon nèg, ou pral tounen yon nèg New York. Nèg New York monchè, bon e pa sa l vle. M te renmen l, m t ap fè yon bon renmen avè l. Kounye a l bezwen nèg New York. M pral viv an nèg New York. Men e ou pa panse ke lè w pral kwaze avè l, li pa pran menm figi a? Oh, ou di yon bèl pawòl la wi. Èske l ap sonje m? Baz. Fanm yo di w wi baz. Fanm yo tankou se chyen l ye wi baz. M gon ide. Pou nèg New York la papa. Pou nèg New York lan. Kòmsi ou pral fè m ti revanch pou ou. Baz, depi w manje mwen t manje. Ou bwè mwen t bwè. Èske se yon bèl fanm tou? Pase yo konnen bagay. Baz, si l bèl frè m, se yon anj wi bon bagay. Pa gen anyen a repwoche. Ou konprann? Ou nèg New York. Ebyen. Ou konprann? Ann ale non. Nou pa twò pale anpil, twò pale anpil. Mete m pi devan baz. Nèg New York deja frè m. Boys, antouka patizan, sof ke sèl sa k manke, genlè se sèl anglè a k ap manke. Ah, e pa anglè sa pa ayisyen w ye? Eh ayisyen w ye monchè. Fò m gon ti so bòt pou m ap mete detanzantan wi. Ebyen w ap aprann li. Antouka brother, pa gen chemen. Gade sanm. Sa w ap reponn? Mwen pèfid. Madanm, sa k ap fèt la a? Bon, depi moun pa rele w p ap rele yo menm. Ah, yon ti tèt zen m gen pou w pitit, chita byen m ba ou l. Nan kay la m ye, ki bò pou m te ye? Wi pitit, e pa ti san gate non nèg la gate san mwen. Se wè pou ta wè nèg nwè a, po l plen lwil, ou konnen yo. Y ap sot travay nan Chili jan yo santi fò, yo plen grès sou po yo, wouch pitit wouch. Ou konnen m pa pran pa nèg sa yo. Se bagay resan, bagay moun, bagay moun lwen. Sa m pèdi nan nèg Chili? Wi. Bon w te konnen pitit? E pa w te konnen? Sa k di w di sa? Kou m rive lakay mwen, m benyen. M benyen paske ou konnen menm lè, menm lè l pa touche m. Han! Kouri al benyen. Retire kò m. Ouff! M pa kwè m ap byen dòmi non. Humm. Ah! Men sa m te gen lò pou m di w. San m deja gate, bon m al fin fè lekti m pitit. Kilè m ap wè w la? Humm, ou pa gen tan? Humm. Ok pitit. Yon bèl ti woman m t ap li la pitit, epi ide nèg sa monte nan tèt mwen, m rele w pou m ba w news la. Ebyen kilè m ap wè w la menm? Ebyen ok, m ap tann ou. Dakò, m al fin li liv mwen. Bye bye chérie. Ti nèg sal. Yo, man. Sa k pase, man? M wè w vin gon parese nan kò w, wi. Monchè, man, e pa parese non, papa. Fatig, wi, papa. Fatig. Depi avan yè ou gon kont Facebook pou fè, man. Pa janm fè anyen nan bagay la, man. Pa janm voye okenn repons ban mwen, man. Ah, bagay sa genlè fè w mal, wi, man. Oh. Depi lòt jou rete la nan kò m, baz. Yo, pa ti desepsyon non m pran, man. Pran laptop la mwen non, baz. Ou mèt pran laptop la mwen m ka. Pran fè a touchwa n ba li. Al pran pou ou papa, pase mwen bezwen frè m. Se. M ta renmen wè fanm sa ye menn. Antouka, n ap kòmanse emisyon an. Ya men, men papa, men radòt ou a papa. Sa menm. Ki non ou pral bay, ou pral bay la menm? Ki non ou rele menm? Ki non ou pral bay la? M ap mete yon lil devan non m. Oubyen Lil Dayiti? Non monchè, Lil Bòs. Lil wi. Ah monchè. Ann ale papa. Se non, e non rasta pou mete patizan kòmsi non stil depòte depi. Non, jan m wè manzè a menn, manzè se yon fi menn k ap renmen ti bredjenn menn, nèg ki byen fre, kosto, menm jan avè w. Ou byen sanble nèg New York lan vre papa. Non baz, ou al nèg New York patizan. Antouka, pa fè cho non menn. Ann ale papa, kreye kont ou menn. Ou gentan tout fè sa menn. Oh. Ou gen randevou menn? Patnè, mwen lè fò wè ki di l ap vin la menn. Si li ta va èt la menn. Men bon, kare non, m al ouvè pou misye. Gadon tenten. Ou dwe misye menn, ou achte kredi nan men misye? Kiyès sa? Ah, misye sou moun wi menn. Ah, ou ouvè pou misye menn. Yo, sa k gen freo? Yo, maniga. Sa k gen frè? Yo, mwen frè, gade mwen fokè a. Yo. May nego, may nego. Kòman mwen ye? Sak cho a? May k ap peze papa. Sa gen la menm? Chita non papa. Kraze fè blòdò ye. Fè blòdò ye la. Sa gen menm? Talè yo di w ap rive sou nou, nou pa rive. Ah, yon ti fokis ki nou lari a tou piti. Se sa baz. Ah, w avè w achte baz. Nèg sa pa met sou nou papa. E damou l damou e yon sèl fanm li ye k ap ede domine lespri l menn bagay sa yo menn. Bon, w lage tande man. Tande papa, se bagay serye. Nan afè moun. W a ki bò? Lil bro. Ki bagay Lil bro sa baz? Lil bòs pou mete papa. M pa gen pwoblèm avè non monchè. Lil bòs monchè. Wè si m pa mete yon bon non pou manzè gentan enpresyone. Baz, e mwen te wè fi an, m gentan wè sa l bezwen, e bòs li bezwen, Lil bòs pou mete. Ou konprann sa m di? Sa w panse m ta mete yon mastè? Baz mete Lil bòs papa. Talè, sa nou gen nan goumen nan machin sa konsa? Sa k regle? Sa nou Monchè, yon solisyon m ap chèche la menm, yon derespektan te fè avè m la, m ap chèche yon solisyon pou manzè la menm. Men misye wè sa k ap fèt la tou, piga. Ah, misye gen nan dèyè l. Wè la, ok. N ap mete, n ap kite Lil Bòs la, pa vre? Yeah. Yeah. Jan m wè la, yon kont Facebook n ap kreye la menm. E sa l ye menm baz, kont Facebook. Talè, talè. La, ki bò manzè te di w li bezwen moun? New York, nèg New York li bezwen. Men, poukisa kont Facebook lan? Koze patizan. Li pral esplike w talè baz. Nèg New York. New York, ok. Men m ap swiv nou mesye. Chèche bon foto mete papa. Las Condes nou pral fè, nou pral, wè, nou pral jis Las Condes la nou pral fè bèl ti foto men nou met sou. Pa bliye teknoloji a nan menm li. Pa met foto m. Fò met foto, monchè. E lè nou ka wè men nou pral Las Condes nou pral fè bèl ti foto. Wè, New York. Yeah, pou New York. Ah, bagay difisil n ap fè l. Ah, monchè. Baz, sa w pral gen la papa? Ou mèt travay, ou mèt travay. Bon, m ap jere sa. M gon fanm menn, pandan m rete Sanbèl Lado a, m wè manzè menn. M ap pale a manzè, men m te kite machin mwen kanpe bagay sa yo. M tcheke manzè, manzè voye m ale l pa atrap mwen. Li te rele nèg Chili. Santi fò, m pap benyen, menm sou cheve m menn. Pou e fò m fè avèk tèt mwen menn. Fò m ta di m gon vye dread nan tèt mwen pou sa m pa lave menn. Manzè voye m anlè l pa atrap mwen baz. Ou konprann? E sa fè m ap fè l peye bouch li menm baz. E nèg New York li bezwen. Li di ou nan menm inivèsite avè m, e New York ou sòti, kwè m pa nan rans non nèg Chili sou moun nou ye, m pa nan pale avèk nèg Chili menn. Baz, stop. Depi jan w rakonte m la, manzè fè yon fatal erè patnè. Li mande m, li mande m nimewo telefòn kounye a mesye. Oh shit. Manzè fè fatal erè. Pa bliye piti, m di w teknoloji a nan men m. Yon nimewo entènasyonal n ap klere, kreye pou sa. E answit, nou konn. Se toujou moun k ap rele w brother. Ah, sa fè m gede telefòn wi baz. Biznis k ap mache frè, ann ale. Answit, nou konn non fanm nan? Ou pa gen non fanm nan? Bon, nou pa konn non fanm nan fè tèt cho a la. M pa di nou teknoloji a nan men m li ye, mesye. Misye di yon bèl bagay la wi. Kèt, sa m ta fè la menm? Kèt, men nou fòkè wi men. Ebyen, an fin, ok, an fin kreye kont Facebook la, epi n ap tcheke lòt mesye. Ok, kreye kont lan, pa gen pwoblèm. Chèche konn non fanm nan epi lage dosye a nan men m. Men li mande w, li mande w nimewo entènasyonal la wi menn. On bagay ki klè li ye, nou itilize yon nimewo entènasyonal. Ou pa ka fè koze m voye nimewo a pou ou? M ka fè, m ka fè sa vre menn. Byen pati sa. Ban m rele. Poze w. Mesye, jere tèt nou tande, mesye. Nèg yo la, nou pa konn non moun mèt la, epi kiyès nou ta pral chache? Baz, tout bagay tèt frèt, poze w. Kèt menn, enben kijan m pral fè jwenn non sa la menm? Fò m jwenn non demwazèl la vre. Ou pa konn baz kote l te ye a? E pa bò lakay li ou te kwaze avè l? Monchè, jan m te wè l lan, lè m te kwaze avè l la, m kwè e lekòl li te sòti, e l te apye. Baz. Siman, talè, siman li pa rete lwen kote m te wè l. Baz, se yon bagay ki trè senp li ye. Depi manzè se nan lè l sòti, se lè l aktivite l li ye, nan menm lè l ou te wè l lan, w ap tounen al retann li nan menm lè l la ankò patnè, epi w ap fè nenpòt aksyon. W ap fè nenpòt aksyon a yon moun epi pou l ka site non manzè. Kaka k ap fèt tou wi baz. Ou pa konnen si lè l wè misye li ka trete misye pi mal ke jan l trete l la. Baz. Pa gen pwoblèm. Animal nan mal li nan mal nèt. Talè, talè, men sa n ap fè. Bigman, teknoloji a nan menm baz. M di w depi w konn non moun nan, manzè veye sa l fè a deja. M pral fè 4 è 30 minit la. E lè pou manzè ta pase. Tande sa w fè. Sa m di w, m pral nan lè l la menn. M ap just poze, si m wè l m ap fè tout sa depan de mwen nèt baz m jwenn non an. Oubyen jan m di w la, depi w gen non manzè epi just lage l nan baz epi rele mwen menm, m ap anvayi nou epi nou jere sa. Degaje w, degaje w. Ou konprann sa m di w la? M pral fè, epi m ap tou rele kouzen m nan menm pou m ka jere nimewo entènasyonal la menm. Degaje w. Sa w rèd. Nou pa bezwen w ap jere sa, ou konn. M jere sa deja baz, big up. Tout bagay nan men w, ya. Men m ale, m ale. A dirije w, a dirije w. Bon, m ale, pa gen pou lage mwen, mwen. An n ap sòti ansanm? An nou lage mesye. Enben m ap tann ou baz. Enben pa gen pwoblèm frero. Baz. A chèche bèl ti foto met sou bagay la papa. Baz, pandan se tan men. Ey, ou wè ekip ou gen make New York lan? Pa bliye mete. Big man, pa bliye ki non w bay, ou bay Lil Boss. Lil Boss. Tande. Fò n kòmanse pa Lil Boss tou wi mesye. Ou pa manyen, ou pa manyen nan frijidè a non? Gen bagay monchè. Ah nan ale, nou pa byen tann ale gade. Bon, mwen va pran ti ben la mesye. One love. Ya pa cho, mwen va pran ti frèch la. Mesye, jan m wè a, misyon sa enposib wi la. Kèt. Fò m chèche enfòmasyon madmwazèl la bay NBS. Kèt. Bon, kote m pral jwenn li la? Eh eh. Gèlè resi pran wi. De tout fason, e bò isi a m te kwaze avè l. E la l te pase. La valiz li sou do l e gèlè lekòl li sòti. Sa vle di, li abite nan zòn nan kanmenm. An fon poze la. Si m pa pral kanpe menm kote a papa pou l al ban m menm malonèt la. Fò m jwenn enfòmasyon m bay NBS. Paske li bezwen non madmwazèl la. Pou l chèche l sou Facebook la. Ebyen ok. M ap tann li. Nan tout kote nèt wi. Pa gen okenn moun k ap parèt la non mesye. Ankèt. Fò m ta rele NBS pou m di l misyon genlè enposib wi la. Kèt mesye, fò m rele NBS. E jan m wè 3 medam sa yo ap vin la a, manzè nan mitan yo wi. Ok, bon jodi an la, Valdy met tout may ou deyò, biga. Met tout may ou deyò biga pou jwenn enfòmasyon w bezwen an. M pral rive sou yo. Lèzanj, kòman nou ye? W ap fè erè fatal. Ou fè erè fatal. Ou fè erè fatal. Avè l mwen byen jwi tèt mwen. Mwen pa lespwa l pral viv avèk mwen. Woy woy, mwen lage l sou bouda. WhatsApp mwen, pou l pa menm jwenn tras mwen. Woy, woy, chache enfòmasyon DM mwen. Di l chile l te avèk mwen. Ou menm k ap renmen sou Facebook, ou menm k ap renmen sou Instagram, ou menm k ap renmen pou bijou, ou menm k ap renmen pou bèl kay. Eh, eh, eh. Ou ka fè erè fatal. Eh, eh. Ou ka fè erè fatal. Ou pa konnen m ap byen pase. Ou fè on erè fatal, renmen avè m pou m peye bil ou. Depi w gen lanmou twòp pou lajan. Depi w ap renmen sou.